Chache konnen kiyès Farrakhan ye. Paske se li menm ki resisite nou. It was Vodou. Se te vodou. And Boukman, a Muslim. E avèk Boukman ki se te yon mizilman. That started the revolution. Ki te kòmanse revolisyon an. That gave us Toussaint. Ki te ban nou Toussaint. That gave us Dessalines. Ki te ban nou Desalin. That gave us Christophe. Ki te ban nou Christophe. That gave us liberty. Ki te ban nou libète. Where is Toussaint now? Kote Toussaint kounye a? Where is Dessalines now? Kote Desalin kounye a? Where is Christophe now? Kote Christophe kounye a? Where is Boukman now? Kote Boukman kounye a? I'm looking at Toussaint. M ap gade Toussaint kounye a. I'm looking at Christophe. M ap gade Christophe kounye a. I'm looking at Makandal. M ap gade Makandal kounye a. I'm looking at Dessalines. M ap gade Desalin kounye a. And you, Li la nou menm. Rise up. Leve, leve, Ayiti, leve! Take back your land. Pran lè kote ou nan. Take back your heritage. Pran eritaj ou an. And protect your woman. E pwoteje fanm ou yo. Assalam alaikum, lapè avèk nou, onè e respè a nou tout. Non m se Joseph Makandal, mwen se reprezantan de l'Honorable Minister Louis Farrakhan et la Nation de l'Islam pou Ayiti. Mwen di nou byenvini ankò yon fwa a yon lòt emisyon Konbit, ranpli tèt, bati moun. Frè m ak sè m yo, Ayiti ap konfwonte yon pwoblèm trè trè difisil. L ap travèse yon moman trè trè makab. Tristès isit, tristès lòtbò, ensekirite isit, ensekirite lòtbò, lamizè isit, lamizè lòtbò, tribò pa bò, Ayisyen nan pwoblèm ann Ayiti. Sa fè nou reflechi anpil, on peyi si rich, on peyi ki te koni kòm la perle des Antilles, on peyi e on tè ki te koni kòm on tè ki te pli rich nan epòk kolonyal yo. Menm tè sa jounen jodi an, sou tè sa, se lamizè, soufrans avèk ensekirite k ap boujonnen. Sa fè m mal lè m ap gade jan ke peyi a ap degringole desann. Imaj ki pwojte de peyi an antanke yon peyi ki pa kapab jere tèt li. Sa yo rele stateless, failed state, yon peyi ki pa gen eta k ap gouvène l, yon peyi ki an fayit. Men malgre sa, nou genyen anpil nan konpatriyòt nou yo, nan frè avèk sè nou yo k ap viv andeyò de peyi an, k ap briye, k ap fè gran eksplwa nan peyi etranje yo, e tandiske fanmi yo, moun ki genyen menm san ayisyen k ap koule nan venn yo an, yo menm swadizan, yo pa genyen kapasite ase pou yo kapab jere kondisyon peyi yo. Ki diferans ki genyen ant Ayisyen k ap viv ann Ayiti e Ayisyen k ap viv andeyò d Ayiti? Diferans lan se opòtinite. Youn genyen opòtinite pou l kapab manifeste tout talan li, tout entelijans li, tout sa Bondye mete anndan l, tout sa li fèt avèk li yo, tout fakilte sa yo, pou l wè rezilta l, pou l wè valè li. Tandiske, ann Ayiti, pa genyen menm opòtinite sa yo. E de tanzaot, sitiyasyon an se kontinye l ap kontinye degringole desann. Pa gen respè pou lavi moun, pa genyen konsyans pou mizè ke pèp la ap pase. E nou wè ke to densekirite an, li elve enòmeman, epi koripsyon ap fè kenken. Kesyon ke n sipoze poze tèt nou nan yon sitiyasyon parèy, èske Ayiti vrèman souvren? Èske se yon peyi ki endepandan? Èske se Ayisyen endepandamman k ap jere Ayiti? Oudimwens, èske pwòp dirijan nou yo vin tounen jeran lakou lakay yo menm? Epi moun ki kache dèyè yo an, k ap dirije yo an, y ap aji tankou se yo menm ki mèt kay kounye a. Se kòmsi m ta kab di w se yon sòt de envazyon ki fèt ann Ayiti, men envazyon fèt atravè pwòp pèp la, pwòp moun swadizan k ap jere zafè pèp la. Sa se yon kondisyon ki tris. Sa se yon kondisyon ki pa kapab kontinye konsa. Yo vini avèk yon konstitisyon 87. Yon konstitisyon ki te fèt toutafè emosyonèlman pou yo te kapab kenbe Ayisyen ki te konn ap viv ann Ayiti yo, Ayisyen ki te nan rejim divalyeris yo, andeyò de peyi an. Konstitisyon an di nan atik 13 ke yon Ayisyen k al pran nasyonalite etranjè, oudimwens k al pran yon pòs nan yon peyi ki etranje, ebyen Ayisyen sa a tou pèdi nasyonalite ayisyèn li, e lefèt ke w pèdi nasyonalite ayisyèn sa a, ebyen ou tou pèdi privilèj e dwa ki vini avèk nasyonalite sa a. Se te jis an jwen 2012 ke te vin arive genyen yon amandman ofisyèl ki te pibliye nan Le Moniteur an Ayiti ki vin te amande atik sa a, amande konstitisyon sa a pou te retire atik 13 sa a ki te ki t ap toumante, ki t ap kenbe anpil nan konpatriyòt nou yo andeyò de peyi an, andeyò de zafè peyi an, andeyò de nasyonalite ke yo te genyen an. E yo vin pèdi akoz de atik 13 sa a nan konstitisyon 87 la. Wi, nou konnen ke gen yon kesyon de amandman, pa menm amandman menm, gen yon kesyon de chanje konstitisyon an konplètman pou yo kapab akomode e demand ki genyen de pa pèp lan pou kapab genyen yon ale mye nan peyi a. Yon konstitisyon dayè ki kòmanse ekri an franse, men kounye a la yo pral wè kijan yo pral tradui li an kreyòl. Mezanmi, ann serye. Poukisa konstitisyon pa t ekri avan sa an kreyòl epi pou n tradui li an fransè? Men mo kreyòl la m pa renmen di li non, m prefere di an ayisyen paske japonè pale lang japonèz, chinwa pale lang chinwaz. Anglè a pale lang anglèz, pale anglè, ebyen ayisyen an pale ayisyen. Ok? Brèf, si ayisyen an pale ayisyen, si an Ayiti nou pale ayisyen oubyen sa yo di kreyòl la, ebyen si n ap kreye yon dokiman ki enpòtan konsa pou Ayiti, li ta sipoze ekri an ayisyen oubyen an kreyòl. Paske lè w ekri l nan lang manman w, nan lang papa w, li vin pran esans de sa ke pèp la bezwen e li plis fè w konekte avèk vibrasyon de demann ki egziste nan mitan pèp lan. Poukisa m ap di tout bagay sa yo? M ap di sa paske nou pa ta sipoze rive nan yon pwen jiska 2021 Kote ke se kounye a n ap wè kijan, ki manyè pou nou ta vin kòman vini avèk yon nouvo konstitisyon, tandis ke vrè konstitisyon an, konstitisyon ayisyèn nan, se konstitisyon 1805 lan ke lanperè Jean Jacques Dessalines te pwomilge an me 1805. Al li li, al etidye l. Se konstitisyon sa a ke n te sipoze pran pou n te amande li, pou n kapab reflete nouvo kondisyon de vi yo, nouvo tan ke n ap viv lan. Men espri fondatè de nasyon an ki chita anndan manman konstitisyon 1805 lan, se espri sa ki ta sipoze rete an vigè, malgre ke gen de seri de ti ajisteman ki ta dwe nesesè pou nou kapab adopte on konstitisyon amande de 1805 lan. Paske se konstitisyon 1805 lan ki batistè pèp ayisyen an. Se li menm, se konstitisyon sa ki te etabli pa lanperè Jean Jacques Dessalines, papa nasyon an, san ke pa t gen ankenn etranje ki te vin foure bouch yo nan zafè nou, san ke pa t gen ankenn zòt ni lòt ki te vin pou l di nou men ki atik ke n sipoze ekri, men ki tèl atik ke n pa t sipoze ekri. Pou m kapab montre nou ke jan ke konstitisyon 1805 lan li enpòtan pou nou mete li an vigè, espri konstitisyon sa a chita nan plizyè atik, e youn nan atik Anfèt, gen de ladan yo, men m pral mansyone youn ladan li, epi lòt la m pral pa fè yon sòt de parafraz. Se atik 9 lan ki dekri kisa yon Ayisyen ye. Atik 9 la di ke yon Ayisyen se yon bon papa, yon bon manman, yon bon frè, yon bon sè, yon bon pitit fi, yon bon pitit gason, yon bon mari, yon bon madanm, e espesyalman yon bon sòlda. Se sa k konstitiye yon Ayisyen. Se sa k defini yon Ayisyen. Alò, si w p ap fè efò pou w gen yon bonte lakay ou, ou pa ka rele tèt ou yon Ayisyen. Si w nan koripsyon, ou pa ka rele tèt ou Ayisyen. Si w nan vann peyi, ou pa ka rele tèt ou Ayisyen. Alò, se sa ke Lanperè Jean Jacques Dessalines di nan atik 9 Konstitisyon 1805 lan. Li menm di tou nan konstitisyon sa a ke pa gen ankenn etranje sipoze vin sou tè sa a avèk tit de pwopriyetè. Yeah, sou tè sa. Konbyen etranje ke nou gen kap, ki gen tè an Ayiti, ki gen kay an Ayiti ki sou non yo? Konbyen etranje? Non sèlman yo se pwopriyetè tè avèk kay, men yo se pwopriyetè moun tou. Politisyen, m pap di mo moun nan non, paske mo moun nan gon aspè sakre ladan l, men yo se pwopriyetè e nèg. Men mo an wi. Yo se pwopriyetè nèg. Y ap kontwole nèg, men yo pa ka kontwole moun. Paske gon diferans ant nèg e moun. Passons. Frè m ak sè m yo, wi sitiyasyon makab. Men gen yon solisyon a sitiyasyon sa a. L'Honorable Minister Louis Farrakhan fè n konnen ke Ayisyen k ap viv nan andeyò de peyi a, sa yo rele dyaspora, yo enpòtan anpil nan devlopman, nan avansman peyi Dayiti. E il fo ke non sèlman pou yo inifye yo nan dyaspora a, men fòk yo jwenn on fason pou yo kreye on fizyon avèk pèp ayisyen an. Paske se pèp ayisyen an, se li menm ki sou le teren, se li menm ki konnen soufrans ke l ap andire, se li menm ki sou kabann lopital, se li menm ki kapab fè n konnen men ki pwoblèm ke l genyen, men ki jan de soufrans ke l ap sibi, epi nou menm ki nan dyaspora a, e nou menm tou ki ann Ayiti, ki genyen konesans nesesè ki pou kapab ede pèp la retire l nan kondisyon ke l ye a, nou ta sipoze fè yon sòt de feso. Paske se moun ki malad la ki bezwen yon doktè. Se moun ki genyen pwoblèm nan ki bezwen yon solisyon. Nou genyen solisyon nan men nou. Nou pwouve sa deja nou menm k ap viv nan dyaspora a. Anpil nan Ayisyen, frè avèk sè nou yo, ki nan peyi swadizan devlope, gen anpil ladan yo ki nan de pozisyon kle ki gen konesans de kòman pou jere yon vil, jere yon eta. Mwen menm, mwen te fè pati de òganizasyon ayisyano-ameriken ki eli yo. Se mwen menm ki te prezidan òganizasyon sa pandan 9 an. M konnen potansyalite ki egziste yo. M konnen lidèchip ki genyen nan mitan Ayisyen sa yo. Senatè, depite, majistra, kazèk, azèk, moun k ap jere de bidjè de milyon de dola, de moun ki onèt, k ap fè bèl bagay. Kijan w fè ou kapab fè m konprann ke yo pa kapab ale an Ayiti pou yo kapab travay an patenè avèk pèp la, de seri de moun tou ki konsekan, ki genyen bòn entansyon, ki ta renmen avanse peyi an, pou yo ta renmen vin rann, devlope peyi an, vin rann peyi an on peyi ki endepandan e souvren, san ke ni zòt ni lòt pa vin di nou fè a goch, fè a dwat, fè a goch lè nou sipoze fè a dwat, epi fè a dwat lè nou sipoze fè a goch. Non. Li lè, li tan pou tout pwoblèm ke nou wè k ap kreye. E pa pwoblèm ki natirèl non, se de seri de pwoblèm ki atifisyèl ke fòs etranje yo ap pwomote, ap kreye sou teren an epi yo kache men yo. Sa w wè sèlman se nèg ki sanble avèk Ayisyen yo, ki sanble avèk nou yo, ou wè se yo menm ki devan, se yo menm k ap fè sesi, se yo menm k ap fè sela, tandiske gon fòs ki dèyè yo, k ap gide yo. Nou bezwen moun ki pou jere zafè pèp la. Nou pa bezwen nèg k ap jere zafè zòt avèk lòt. Alò, frè m ak sè m yo, tande byen, tande byen, pa pèdi espwa. Paske sa Lonorab Minis Louis Farrakhan di nou an, se yon verite li ye. Nou genyen ase Ayisyen k ap viv andeyò de peyi an ki deja montre ke yo kapab. E yo renmen peyi yo, se sa k fè y ap voye 4 milya de dola an Ayiti. Wi, y ap voye l bay fanmi yo, y ap voye l bay zanmi yo. Men gen anpil ladan yo tou ki voye l bay moun ke yo pa menm konnen menm. Ayisyen k ap viv nan dyaspora natirèlman renmen peyi yo, yo renmen Ayiti. Yo prè pou yo ede. E yo prè pou yo fè yon feso, yon fizyon ant moun ki sensè e onèt ann Ayiti yo e avèk yo menm. Men an patikilye Ayisyen k ap viv nan dyaspora yo, yo sipoze jwenn yon fason pou yo òganize nou, pou nou kapab, lè n ap pale, lè n ap aji, nou aji antanke yon gwoup òganize, pa de seri de endividi oubyen de yon òganizasyon isit, oubyen yon òganizasyon lòt bò, men se yon fòs ki òganize globalman. Lè n ap pale, lè n ap aji, nou aji e nou pale kolektivman. Nou kapab. Wi, nou kapab. E repons pwoblèm Ayiti l ap sòti nan Ayisyen. Nou pa nan ni pati demokrat, ni pati repibliken. Nou pa nan okenn pati isit, okenn pati lòt bò. Se yon sèl pati a ke nou kwè ladan l. Pati sa rele la partie haïtienne. Merci. Assalamu alaikum. Ayibobo pou nou.